on jalouzi k ap fèt la? Yes, s on jalouzi. Gason fè jalouzi sa tou. E fi ou genyen? Fi ou genyen avè l oubyen gason? M gen pitit fi, m gen pitit gason. W ap pale depi sou premye pitit la. Depi sou premye pitit la, ou kòmanse m kòmanse santi m pa anyen anndan kay sa ankò. Tout atansyon l se pitit lan sèlman. Men mwen menm m jis la, e tankou m la pou m pran swen kay, men m pa santi m madanm pèsonn. Gon kesyon de bale leswa epi al jete fatra. Epi tout moun ki nan lari a ap voye je depi deyò yo gentan wè figi w anndan. Li te yon jan tòf pou mwen. Li te fè m santi m imilye. Jan y ap pale de fanm ki an Repiblik Dominikèn, gon peryòd se te etidyan ki te la. E peryòd ou an? Peryòd pa m nan. Jodi a se twazyèm podcast pou Darwin Kwakou Podcast. So, jodi a nou gen yon bon envite espesyal avè nou ki se Farah Turel. Farah, kòman w ye? Anfòm, gras a Dye. M trè kontan, m trè kontan le fèt ke w envite m. Se yon plezi pou mwen pou m la, pou m ka pataje tout bèl pawòl nou pral pale yo. Ok, men ou se yon moun ki te sipoze la depi maybe premye envite. What happened? M sonje sa, m sonje sa. Ou konnen nou gen anpil responsablite. Se pa paske nou pa vle, volonte a te la, men gras a Dye, jodi a nou, we make it happen today. All right. Ou konnen kòman bagay la ye deja. Nou pral sòti Ayiti pou nou konnen tout pakou ou, kòman w fè rive Amerika jodi a. Ok. Ou konprann? Se ki bò ou grandi Ayiti? Mwen grandi Matisan. Matisan? Yes. Oh, e vre? Yeah. Èske ou te konnen moun Matisan m ye tou? Oh! Ou pa t menm konn? I'm sure ou pa t konn sa, because m pa t konnen si w moun Matisan. Èske w rann ou kont Matisan gen bon pwodui ki sòti ladan l tou? Ki bò, ki bò w sòti Matisan? Matisan 25. M sòti nan 17. Ou te konn Riyèl Vaval? Wi. Zòn sa yo? Yes. Ou konn EDH? Yeah. Yeah? Yeah. E nan anndan EDH menm mwen te rete. Ah. Oh, yeah? Wè Matisan gen bon pwodui ki sòti ladan l. Oh, wow. Ah, ok. That's crazy. M te lekòl Frè Rock. Se sa, yeah? Yes. Ah, wè Matisan gen bon pwodui ki sòti ladan l. E pa sèlman sa k ap pase yo, gen bon pwodui ki te nan zòn nan, malerezman. Sa, se garanti. Men m pa t janm expect ke ou t ap sòti menm kote avè m. Ah, wè sa. Epi nou zanmi lontan, mwen gen de bagay nou pa t konnen. So, yeah, ou grandi Matisan? Yes. M grandi Matisan. E m fè tout etid klasik mwen an Ayiti. Apre sa, lè m rive pou m fini avèk filo, m ap panse avèk ale nan inivèsite. Epi m pale avèk paran m de Repiblik Dominikèn. Ok. Se la ke m travèse, m fè 7 an an Repiblik Dominikèn, m fè 1 an espanyòl, 4 an inivèsite, ki fè 5 an, plis 2 zan ap travay, epi apre rezidans amerikèn nan vin tonbe, epi kounye a la m vin travèse vin bò isi. Ok, pou Sendomeng, ou di ou fè 4 an ap etidye, kisa w etidye Sendomeng? M etidye administrasyon touristik e otèl. Ok, so èske ou te gentan ap travay apre sa? Byen si, m fè 2 zan ap travay. Ou fè yon bon ti tan Sendomeng. Kòman ou wè vi Sendomeng nan? Ki ane n ap pale la menm? N ap pale 2005. 2005, ok. 2005 anviwon, yes. So, se si ke l te better nan tan sa yo, right? Byen si, byen si. Raple w 2004, Ayiti te tèt chaje, se anba tire pou m, anba tire, tire wòch, kawotchou, m t ap fè filo. Donk, lè m rive Sendomeng, se yon lapè, se yon trankilite despri. M te vin respire, m vin resi konprann sa k rele m ka sòti, m ka al nan plaj, m ka viv yon vi nòmal. Pandan m te nan peyi m, se sèl lekòl m riske ale chak jou. M pa t gen okenn aktivite ankò ke m te ka fè. Donk, Sendomeng nan, se te yon trè bèl, trè bèl eksperyans. Li te ban m lapè, li te ban m chans pou m te etidye trankilman. Yeah. So, ou di nan 1, ou fè 1 an lang, so nan 1 an ou pran lang lan konplètman? Konplètman lang nan, pou m ka pale lang nan, paske se fransè nou t ap pran pou travèse an espanyòl. Kounye a la, nou fè 1 an lang nan, epi apre sa, nou antre nan inivèsite pou nou ka pran klas nòmal, paske ou konn nivo inivèsite a pa menm jan lari a. Donk, fòk ou gen yon nivo d'espagnol pou w ka chita pran klas pou pase klas yo. Donk, se te sa. So, goal lan se te Amerika, right? So, dè ke ou fin etidye, ou vini Amerika oubyen? Goal lan, non, men ki sa k rive? Ou sonje lontan, gon yon seri de moun, lefèt ke w sou rezidans, yo fè timoun yo chita, yo pa kite yo al lekòl, pansan ke rezidans ap tonbe rapid. That's true. Rezidans pa m nan pran 10 an, paske se gran sè m ki te fè l pou mwen. Donk, m te gentan konnen pwosès pa m nan ap trè long, so m ap viv lavi m. Right. Mwen jèn, lè m rive m al lekòl, m al lekòl. Lè papye rezidans tonbe, kounye a, ok, m travèse pran next step. M gentan fè inivèsite, m gentan travay, epi lè rezidans tonbe, m vini nan lòt peyi. Ok, ok. Yeah. So, men, lè w rive isi kounye a, lè w desann Amerika, ou di, ok, Turenne tonbe Amerika. Ou te vini New York avan tou oubyen ou te pase yon lòt kote? New York. New York, ok. New York. So, ou tonbe New York nan fredi, yeah? M tonbe New York, m t atann ke New York te pafè. Avèk bagay chalè sa. M t atann ke New York te pafè. Lè m parèt, m wè wout kraze, m di, oh! Men se sa yo te fè m kwè a, genlè se pa sa. Se sa yo vann nou an, men majorite, se pa sa ou wè nan tele a. Peyi a, se pa sa ou wè nan tele a. Tout bèl la, se TV a, se show a, ou konprann? Exact. Se sa m ta renmen yo fè nan Ayiti, li menm pou yo vann plis bagay ki bèl, ke bagay ki, you know, pa bon yo. Exactement. Konprann menm? Anvan m tonbe nan New York lan, anvan m kite Repiblik Dominikèn nan, m ta renmen di kèlke mo pou moun yo ki toujou ap gade jan y ap pale de fanm ki an Repiblik Dominikèn. Gon peryòd, se te etidyan ki te la. E peryòd ou an? Peryòd pa m nan, paran voye timoun al etidye, donk paran te pran responsablite pou yo te ede ou. Wi, Repiblik Dominikèn gen anpil grangou ladan l, paske kòm etidyan, yo ba w ti kòb pou w peye lekòl ou, yo pa ba w kòb pou w al shopping. Ou konn paran li menm, rad ou genyen, li pa panse a rad ou pral chanje yo. Donk sa vle di gon kote nan mwa a ou pèdi vibe bon byen manje a, ki vin fè ke nou konprann gen ti grangou, gen tout bagay sa yo. Men reyalite m ap tande ki an Repiblik Dominikèn ki ap pale de medam yo kounya, sa tris, sa fè m mal. Donk m panse. Se ki sa? Reyalite ap pale de kounya, nou tout moun nou konnen jan yo pale de medam yo. M vle tande l nan bouch ou, because, pa bliye. Kòmsi yo di ke medam yo, tankou m ta di w, tout medam sa yo se vann y ap vann kò yo pou yo ka viv. Paske medam sa yo, se yo te kite Ayiti, se pa pou etidye, yo kite Ayiti pou yo ka chèche yon lavi miyò kote ke yo pa anba ensekirite ankò. Donk sa vle di se moun yo k leve, k travèse tèt yo pou kont yo, se pa paran k voye yo, e pa fanmi, se yo k ap chèche kouri. Yeah, se difisil. Se difisil pou yo pa ta fè sa. Ou konn sa k fè sa? Paske, jan w di an, yo pa ale pou etidye. Yo pa gen moun k ap sipòte yo, se nan kouri. Yo pa gen moun k ap sipòte yo. Petèt lè yo rive tou, se pa menm vi avèk Ayiti a. Yo panse yo ta pral kouri travay. Yeah. Pa gen travay, epi tou bil peye nòmalman Sendomeng, right? Konpare avèk Ayiti, ou gen dwa nan kay ou la, ou jwenn kay yon matant, kay yon kouzin kèlkonk, ou pa gen anyen w ap peye, ou konprann? Exactement. Se sa k mennen yo nan sa. Nou pa prepare pou, kòman m te ka di sa, tranzisyon sa yo. Tranzisyon sa, men malerezman, ou ka konprann lè moun ap kouri pou lavi l tou. Gen moun ki pa gen kat. Tankou nou menm, nou de a la, malerezman nou pa t gen chans pou nou tonbe Amerika. Se Matisan nou te rete. Se yon kote pou nou ta lage kò nou kanmenm. Se yon kote pou nou ta lage nou. Se yon kote pou nou ta lage nou nenpòt jan nou t ap viv. Konprann? Men, se trè malere, se peyi a k ap fè tout bagay sa yo. Konprann? Men m pa vle antre nan politik. So, ann nou rete nan ou menm. Yes. Ok, so ou rive New York City, right? Yes. Se kisa w fè? Se èske w ale lekòl? Non, anvan m rive la, sa ke m te vle di, ke konsèy ke m te vle bay, se ke olye n ap pale mal de medam yo, poutèt y ap vann kò yo pou yo ka manje, pou yo ka viv, paske lavi a difisil, fòk yo viv yon vi chak mwa pou y ap peye tout bagay, yon moun ki ka ede yo, yo ka al lekòl. Gade, se lòt bwa m te lekòl. Yo ka al lekòl, ede moun nan jan w kapab, malerezman, avèk pwoblèm imigrasyon an ki nan pwoblèm dominiken, ayisyen, sa l ka yon ti jan difisil, men sitiyasyon an di lòt bò a. Èske si yo pa gen dokiman tou yo ka al lekòl? E ou ka al lekòl san dokiman. Oh yeah? Alò, kounye a lè w nan lari a, se yon risk ou pran. Imigrasyon kwaze avè w l ka bote w. Paske ale lekòl tou gon bagay ladan. Ou konprann? Gen, I mean, gen moun ki al lekòl, se moun ki vle, kòman m te ka di sa, ki devwe pou yo ale lekòl lan, yo pral lekòl menm lè yo grangou. Ou konprann? Yes. Men ale lekòl san w pa genyen manje oubyen ou pa ka peye kay ou, li difisil tou wi. Sitou si w pa vle, se yon moun k ap annik ede w, w ap prefere pran kòb sa w fè yon bagay avè l. Ou konprann? Ou konn sa ki bèl, alepòk lè m t al lekòl, li te koute lekòl la an swa, lè w ap gade byen, yon paran ka plis peye lekòl la pandan w Sendomeng, li ka difisil pou l ap mete manje, adisyone kote w rete, Paske l konnen aprè w ka fè yon bagay avèk lekòl la. Pri lekòl la an swa, yon lekòl Ayiti prive, se gwo bagay. Ou konprann? So, depi moun nan gen fason pou l ta peye li, depi l ta ka defann tèt li, petèt lavi yo ta chanje. Yeah, m dakò avè w. M dakò avè w. So, yeah. N ap travèse avèk Amerika kounye a. New York City, yeah. Yes. New York City, m ta renmen tout moun yo konnen ke menm jan nou sezi wè New York la, m te sezi wè New York la tou. Menm jan nou pran frap e chanjman lang nan, e nou pran presyon paske dèfwa Tès kondwi an pou kòmanse nan New York pa fasil. M pran l 3 fwa. Anvan m resi gen yon lisans. Donk sa vle di, gen yon seri de bagay ou panse ou smart, ou panse ou entèlijan, ou ta sipoze pap pap pou fè yo. Dèfwa ou rive ou wè anglè a yon ti jan slow down, ki yon ti jan dekouraje moun yo. Moun yo di yo, ben you know what, jan m ye a la genlè prefere m al travay m fini. Poukisa ou pa t pran l an espanyòl? Kòmsi w te pale espanyòl. M pran l an espanyòl, m pa pase l. Oh yeah? Non, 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 sa se pou ekri an. M pran l an espanyòl, m pa pase l. Paske m te deside pa al etidye liv la. Mwen, m panse m entelijant, m ka annik chita m al pase tès. Ou te konn kondwi depi Ayiti oubyen ou pa t konn kondwi? Non, non, non. Ok, se la m vin, e la m vin. M te konn fè de virewon nan machin m zanmi, but e pa kòmsi m te ka toulèjou pran lari. M konprann, m konprann. Yeah. Men kanta pou tès kondwi a, tès lari a, se 3 fwa m pran l. New York lan jan difisil nan sans sa. So, dè ke ou rive New York, ki premye step yo? Kisa w fè? Premye step mwen lè m rive New York, m vin isit mwen gen 27 an. Mwen te konsidere jan m t ap viv lan, m pa t ko gen mwayen pou m te bay tèt mwen yon ti machin, yon ti apatman, pou m te viv pi byen. Paske w ap gran. Ou konprann sa m di w? Paske e pa nou tout ki gen mantalite se gason ki pou pote yon kay ba nou, se pa gason ki pou oblije pote yon machin ba nou. Si nou nan yon peyi nou ka travay, nou ka chèche l, nou bay tèt nou li tou. Donk lè m analize e si m al chèche èd pou leta ta ede m plizoumwen, si m antre lekòl and everything, daprè sa m ta tande nan lari a, e kankou m ta di w fò m ta fè ti kòb ki tou piti pou yo ka vrèman ban m plis soutni. M di, o, enben m p ap ka lwe apatman, m p ap ka pran machin. Donk m te met lekòl la de kote pou yon ti kal, m te jis al nan lekòl anglè pou m te ka amelyore anglè a, epi m al travay. Yon fason pou m te. Ki premye travay ou te fè? Premye travay mwen, m travay nan Subway. Subway, ok. M ap fè sandwich. Ki te yon ti jan difisil pou mwen. Pa sonje, w a sonje jan nou grandi. Restoran, e pa tren. Pale de restoran. Non, non, Subway kote yo fè sandwich la. Ok, ok. Ou sonje lè jan yo grandi nou Ayiti avèk on, ou konnen, yo te mete nou nan tèl lekòl, gen bagay ki pa pou nou, nou sòti avèk sa lakay nou. Nou sòti avèk li lakay nou, se konsa yo grandi nou. Nou tout nou konnen kòman bagay la ye. Men lè w vin Lamerika, reyalite a chanje. Lè m jwenn ti djòb la, m pa gen pwoblèm djòb la. Men pwoblèm mwen nan djòb la, gon kesyon de bale leswa epi al jete fatra. Epi tout moun ki nan lari a ap voye je, depi deyò yo gentan wè figi w anndan. Li te yon jan tough pou mwen. Li te fè m santi m imilye. Oh yeah? Yeah, paske m santi anpil efò fèt. Jan yo grandi nou an Ayiti. Yo fè nou santi se pa plas ou k la. Pa bliye yo grandi nou yon lòt fason. Ki laj ou genyen lè sa? 27 an. Ou nan 27 an. Men m panse, m panse se petèt sa ladan tou, men m panse se petèt edikasyon ou gentan pran Sendomeng, tout bagay sa yo, m panse. Petèt jan w t ap viv Sendomeng, ou konprann? Ou vin panse sa se yon. Non, e te pa Ayiti. Non, sa se te pa Ayiti. Sa se te pa Ayiti. So sa vle di depi Ayiti m travèse Sendomeng m gentan konnen m ap grandi, m ap grandi entèlektyèlman palan, gen nivo k pa pou mwen, gen plas ki pa pou mwen. Lè w vin la nan Amerika yo fè w konnen kankou m ta di w desann ou. M pa bezwen konn si w te doktè, sa w te ye, ou la, ou menm jan a tout moun. Kanpe w, kanpe w. Yes. Li fè w frap sou ou. Men ou menm, ou menm ou vin la avèk yon lòt konsepsyon. Ou pa t vini pou w vin al fè travay sa yo. Pou ou menm w ap vini. M pa konnen sa m ap jwenn. Mwen panse m vini. Kisa w te panse? Kisa k te nan tèt ou Dèn? M panse Amerika gen anpil opòtinite. M toujou tande gen leve bwat, gen yon seri de men m pa gen pwoblèm pou m te leve bwat la. M pa gen pwoblèm pou m leve bwat la, gen pòt ki fèmen moun pa wè m. Pi gwo pwoblèm nou, se lè nou konnen yon lòt moun ka wè nou. Sitou si se yon Ayisyen parèy nou, petèt ki gendwa te konnen nou, yo wè kote nou te sòti pou yo ta wè n ap leve bwat la, li fè yon efè sou nou. I see. Yeah. Alright, so de Subway now, ok, ou santi w imilye, m si ke ou pral fè yon bagay ki better. M al travay, m te vin jwenn travay Costco. Costco, ok. M fè yon pakèt ane ap travay Costco, se yon konpayi ki vrèman. Ou te pi renmen Costco ke Subway? Ke Subway la, definitivman, gen plis benefis, yo vrèman mete anplwaye yo nan yon pozisyon kote ke w santi w alèz, ou ka rann ou kont lè w al lòt bò a tou, anplwaye gen 25 an, gen 30 an depi y ap travay, yo just rete la paske yo gon swen, yo take care w. Ou konprann? Ki vin fè w santi konpayi an, anpil benefis, ogmantasyon tanzantan. Tout sa yo vin fè w konfòtab. Men mwen menm mwen te toujou wè gen plis potansyalite, gen lòt bagay ke m ka fè, m pa oblije kanpe la, epi konfòtab menm jan a tout moun. Ou konprann sa m di w? So sa te vin pouse m ale retounen lekòl. Ok. E nan menm peryòd sa a, mwen vin rankontre ansanm avèk mesye ke m te marye an, ke m divòse kounya. Epi nou t ap planifye pou nou gen timoun. Kounya m di non, si m vle fè pitit, m vle plis, m vle yon stabilite ki pi byen prezante ke sa. Ok, avan tou ou di ou retounen lekòl, ou al lekòl pou kisa? M retounen lekòl, lè m fèk retounen lekòl mezanmi, dèfwa ou konn pa vle al nan branch nursing nan, paske depi w vini tout ayisyen nèt, tout moun di w, pa vin pale anpil la, depi w bezwen fè kòb, antre nan branch nursing nan. M t on ti jan pa t alèz avèk branch nursing nan, m te panse m te pè san, m te vrèman panse m pè san, m pa panse m ta ka pran swen moun. Men lè m wè m vle fè pitit, m di non, kounye a m bezwen yon karyè ki pou ban m kòb pou tout bon. M pa ka plede pran karyè pandan se tan m ap gen konesans, men lajan. Epi m di ok, m ap pran nursing nan. Epi kounye a la m al fè LPN nan. Ok, oh, ou fè LPN. Egzakteman. So, now, de LPN, m konnen w se yon antreprenè. Kòman fè biznis vin antre nan M vin analize, Subway, Costco, yes, LPN, kote l antre? M vin analize, m vin analize, m ap chèche konprann peyi a. M fè premye 1 an edmi m Etazini, m al travèse m al nan Costco, M panse ke m byen tonbe paske m te nan 7 dola 25, m tonbe nan 11 dola. M di, we, m kouri kite somè a. Wow, se vrèman low. Wi, si lontan. Wi. Donk kounye a la, mwen kite Subway a, m al nan Costco. Lè m rive nan Costco, kounye a, apre yon ti tan, Costco fè m konnen y ap voye m lakay mwen pou yon 6 semèn, apre y ap rele m back. Nan tout 1 an edmi an, m pa sanble okenn lajan pou kòmanse nan ti Subway a, ke sèlman manje, peye kay la. M te gen on 800 dola ke m te genyen, se paske lè m te fil taks, yo remèt mwen 800 dola. M te gen on 400 dola ekstra, se paske m te nan on ti sòl antre ti zanmi a ti zanmi, fè 1200 dola. So, tout espwa m, mwen gen 1200 dola pou m jere tèt mwen pandan 6 semèn. Ou konn tout 1200 dola fini nan 6 semèn nan? M fè 1 an edmi ap travay, finalman m gen sèlman 1200 dola pou tout fini nan 6 semèn. M vin analize, fò m panse byen, wè peyi sa, se sèlman travay avèk ti kòb chèk la, jou w pa kapab, jou w malad, jou yo di w kanpe pa travay, w ap nan gwo kouri. Gwo kouri. E la a m vin di non, fò m rekalkile bagay yo. M pa ka panse a travay sèlman. So kounye a sa m fè, mwen te, lè m vin ansanm avèk mari m nan, Non, la ou gentan, so la ou gentan marye oubyen ou gentan, sa k pase? Nou potko marye. Pou kòmanse mari, ex mari m nan se Latino. Ou konnen m pale espanyòl, m Yeah, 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 yeah. So li se Latino. Nou potko marye. Nou fè pitit anvan nou marye. Epi kounye a la, lè m vin wè fò m rekalkile bagay yo. Paske nou sèlman 2 anplwaye. Sa k sa nou fè pase la. Nou te lwe yon apatman 2 chanm. M vin deside, m ap pran youn nan chanm yo, m lwe yon lòt moun. Se lè sa m di m santi m kòmanse respire. M di, m renmen ti feeling m ka fè yon ti respire a, menm lè li enkonfòtab, paske m separe nan espas la, men m santi m pa bourike ankò. Paske m pa t pran tout sa m ap fè a, peye, peye, peye. Se la m vin kòmanse gen ide. Chak fwa nou fil taks, ou konnen nou gen pitit, chak fwa nou fil taks plis m pral lekòl, nenpòt lajan taks yo ba nou, n ap mete l de kote pou nou konn kòman pou n achte kay. Epi men kòman nou kòmanse antre nan biznis. Oh, so wi, nan biznis kay la nou antre. Nou antre premye, sa nou antre se nan biznis kay la. So lè nou antre nan kay la, mwen rete nan yon espas nan kay la, epi tout rès kay la, m kòmanse ap lwe l. Kisa sa ye? Sa se yon two family oubyen yon family? Yon one family, men li tèlman gran. Like a daughter and mother? Li pa yon mother and daughter, li just yon one family, but li gran. So li vrèman gen kote, pa bliye New York, ou ka fèmen ti espas sa la, sa se yon chanm. Mwen menm ansanm avè w, nou konnen ou pa pral fè l legalman pou tout moun konnen se sa l ye, men depi w fèmen l, li se yon chanm. Li se yon chanm. E yon moun ap lwe l nan men w. That's it. Donk se nan ide sa, nou kwense, nou kwense, plizyè fanmi m vini pran lwe chanm nan men m tou, lòt moun lwe chanm nan men m, epi m vin rann mwen kont, m rive yon kote menm peye m pa peye kay pou tèt mwen ankò. Kay la peye tèt li. So, depi lè sa. Apre sa, kounye a l kòmanse ban m benefis. Kounye a la a, lefètke nou gen kay, ex mari m se yon mekanisyen, kounye a l ka travay nan lakou nan kay la. Ok. Ki vin fè nou kòmanse yon biznis mekanik konsa tou. Ki vin fè yon premye biznis, yon dezyèm biznis, kounye a plis lajan kòmanse ap. E lè sa m vin di, wè Amerika gon jan pou konprann li. Gon jan pou konprann li. M pa t vle rive la rapid, right? Men kòman nou de moun sa yo met tèt ansanm pou n fè jan de biznis sa yo epi tou pou n rete n kite? Oubyen pou nou divòse? Pou nou divòse. Bon, men ki sa k rive. Dèfwa ou konn ansanm avèk moun nan, nou ka fè yon pakèt bèl bagay ansanm, men gen yon bagay ki manke ki pou fè yon maryaj ret yon maryaj. Ex mari mwen se yon super papa, se yon good provider, se yon gason k ap travay trè dur, se yon gason k fè anpil efò, ki fè anpil efò avè m, mwen fè anpil efò avè l, nou met tèt nou ansanm, nou travay trè byen ansanm. Men quand il s'agit de lè timoun yo kòmanse vin fèt, nou gen 3 ansanm, a chak pitit m vin fè m kòmanse santi m pèdi plas mwen. Lè se te mwen menm ansanm avè l, li te fann. Sa vle di kisa? Èske se yon jalouzi k ap fèt la? Yes, se yon jalouzi. Gason fè jalouzi sa tou. E fi w genyen? Fi w genyen avè l oubyen gason? M gen pitit fi, m gen pitit gason. Gason fè jalouzi sa. So, w ap pale depi sou premye pitit la? Depi sou premye pitit la, m kòmanse santi m pa anyen anndan kay sa ankò. Tout atansyon l se pitit lan sèlman. Men mwen menm m jis la, e tankou m la pou m pran swen kay, men m pa santi m madanm pèsonn. Depi la, m ap lapriyè, panse ke ap gon chanjman avèk le tan. L ap, bon, m di gèlè se emosyon, li renmen timoun, avèk le tan, n ap travay sou sa. Sa e pa yon pozitif li ye? Li pa ka twò al son, ou pa bliye excès en tout nuit, ou pa ka balanse l son sèl bò. Lavi mande pou ekilibre. Ou pa ka bliye m. Se mwen k pote timoun nan, se mwen k mennen timoun nan. M te fè pati de sa k ap fèt la pou timoun nan te la. Timoun nan pa ka annik vini, mwen m pa la ankò. So, now nou nan premye timoun nan, right? La m nan premye timoun nan. So, sa kòmanse depi la. Ok, Sa kòmanse depi la. Ki mezi ke nou pran? Èske nou pale l? Ou konprann? Kisa nou pran? Mwen pa t pale l paske m panse li s on move siy kòm on manman pou ap fè jalouzi. Non, li t ap bon, li t ap pi bon bagay ou te ka fè. Li t ap bon, men kounye a la, èske mwen menm mwen te prepare? Premyèman, m pa leve nan fanmi pou m te wè manmi e papi, kòman timoun yo ye, ki konvèsasyon k ka pran yon gason. M pa vle pou yon moun m fèk fè pitit ansanm avè l, m fè l santi l mal pandan l s on bon papa. Men m vin ap poze tèt mwen kesyon, èske pwoblèm nan se mwen li ye? Men nèg la s on bon papa li ye. Men m jis santi m pa ka pale, m wont pale. Pase l parèt lèd. W ap mande yon atansyon pandan gen yon bebe, fòk yo ba l atansyon. So now, gen yon dezyèm timoun, right? Vin gon dezyèm timoun. Bon, se lè sa kounye a m kòmanse wè detachman pi rèd toujou. Pi rèd. Jiska mentnan ou pa pran okenn mezi, like, tankou ale nan, kòman m te ka di sa, kòman yo rele sa, counseling, yeah, yeah. Nothing? Kiltirèlman, ni kiltirèlman bò kote pa l, kiltirèlman bò kote pa m tou, nou pa kwè nan sa k rele al nan terapi, al pale. Bon, si mwen menm avè l, nou poko alèz pou n chita pale de sa. Pou pale de sa, fò at least nou pale de sa, nou wè pwoblèm nan egziste e nou konsyan nou pa ka rezoud li, kounye a nou bezwen yon lòt moun. Si menm pale nou pa ka pale l. Sa k fè nou pa ka pale l? Paske ou menm ou pa ouvè sijè a, ou kenbe l anndan w, se sa? M pè sijè a, m pè sijè a paske m panse antanke manman l pa bon. Li pral parèt lèd. Paske on papa, se devwa sa. Pa bliye m pa leve nan kay manman e papa pou m wè egzanp kòman manman dwe ye, kòman papa dwe ye, kòman, ki plas timoun nan, ki plas manman a papa. So sa vle di pou mwen menm sa l ap fè a, petèt se sa k nòmal la e al pale a pa nòmal. Donk mwen menm m ret an silans. Paske m pa vle parèt pou m ap retire lanmou pitit mwen, retire lanmou pitit mwen papa l ap ba li, epi m jis ap plede bay pwoblèm, m poze kesyon, m bezwen atansyon, se pwoblèm m ap bay. Donk m jis kite l mache konsa avèk dèzane, l ap mache, l ap mache, epi tank l ap mache epi mwen m santi mwen menm m pa gen plas mwen. M pa madanm pèsonn. M pote yon bag men m pa madanm pèsonn. Men avan nou te in love, tout bagay, like, avan tout bagay te avan nou, wi, avan nou te konn sòti, n ap fè aktivite, se te nou de sèlman. Li te fun. Paske se mwen, se ou. Okontrè nou trè atachan, paske depi lè m vin sot travay m p ap manje san li, m p ap al gad televizyon san li, ni li menm tou, li menm bagay la. Depi kòmanse gen timoun, pa gen sa ankò. Pa gen sa ankò? Non. Tout bagay chanje. Men, m p ap dakò. Men kisa k rive? E pa kòmsi pa gen sa ditou, ditou non. Gen sa, men fò timoun yo toujou nan mitan nou. Men se sa, se kounye a nou gon fanmi. Non, m te panse, non. Menm lè gen moman pou an fanmi, men gen moman pou manmi e papi sèlman. M panse lè sa a nou te ka, kòman m te ka di sa, al on date, ou konprann? Nou kite timoun yo lakay. Menm jan ou ka peye pou babysitter veye timoun yo pou nou al travay, li enpòtan pou babysitter still veye timoun yo, pou mennen madanm ou sòti. Pou mennen mari w al pran yon lòt plezi. Men ok. So sa vle di, gen bagay nou pa t prepare pou chanjman sa, epi nou jis panse se konsa li bon. Epi kounye a gen youn nan moun yo k ap soufri, oubyen tou de moun yo ap soufri, men yo pa pale. Jou yo resi pale, kankou pa gen solisyon ankò, pase twòp ane pase, m soufri twòp. Konbyen ane w ap pale la? N ap pale de 11 an. 11 an, wow. So nan sans sa, nenpòt moun k ap swiv nou la ki ta gen yon seri de ti pwoblèm konsa, n ap konseye yo pale avèk mari w, se te patnè a sa, se te chwa sa, pale a madanm ou, paske pwoblèm nan, se nou k pou chèche wè kòman pou nou rezoud li. Jodi a m te gen dwa pa t divòse si nou te pale de sa. So, se ou menm ki mande divòs oubyen li menm? Paske bagay la vin debouche yon kote, right? Li vin, gon bagay ki vin fè, e kòmsi m ta di w son kòp ki gon dlo k ap bay, li vin ranvèse. Kiyès ki ranvèse l? Se mwen menm ki mande l. Men anvan m parèt pou pa bon, kite m pale. Ou imajine w, ban mwen yon senaryo tou piti. Si ti piti, youn nan timoun mwen yo kriye, tèt papa cho. Mezanmi sa timoun nan gen poukisa l ap kriye, ki pwoblèm ki genyen? Mwen menm ke manman an ki la, m gentan wè, ah genlè sa yo ba li a l pa vle l oubyen kè l pa kontan, on pwoblèm kèlkonk, m ap chèche wè ki pwoblèm ki fè l kriye tou. Men papa preokipe l tèlman de timoun nan ke m apresye sa, ki si trè byen tou. Pandan mwen m ap kriye, m pa wè pèsonn gen tèt cho. M pa wè kòmsi gen preokipasyon lè mwen m ap kriye. Kòmsi granmoun kriye l pran gwo pwoblèm. Ou kriye like w ap pale de bon kriye. Kriye dlo ap sot nan zye m bon kriye. Tankou lè mwen m ap kriye kankou m ta di w ou se gran timoun ou pa ta dwe ap kriye. E byen ou byen, bil ou peye, tout kay peye. M ap travay tankou bèt, m ap fè tout sa m dwe fè. M se yon bon papa, m tout bagay, men kounye a w ap kriye poukisa? Ban m yon egzanp lè konsa, kisa k fè w kriye? Èske se menm pwoblèm sa yo? M sonje manman m. Manman m mouri, manman m pa prezan nan vi m, m ap akouche, m ap fè plizyè timoun, m pa gon sipò kòm yon manman ki te ka la, dèfwa ki pral lopital la avè m, ki pou ban m beny, ki pou ban m tout bon bagay m konnen yon manman te ka bay. Plis, ou konprann, ti depresyon, ou pou kont ou, epi pou rann ou kont, lè mari w vini, se kriye, yon bebe k ap kriye poutèt li pipi oubyen li bezwen lèt, pi enpòtan ke madanm nan k ap kriye. Yeah. So, m ka di, èske se paske se pa t yon Ayisyen ki fè tout dekalaj sa yo? Because nou ta sipoze alèz pou nou pale, ou konprann? Menm an blag, ou konprann sa m di w lan? Èske se paske, you know, fò w pale espanyòl avè l, ou konprann? Bon m di w, kilti la fè yon diferans vrèman. Kilti la fè yon diferans vrèman. Ou konn sa k fè sa? Paske m sonje m t ap di l yon bagay, li renmen chita pou l ap gade m konsa. M di non. Wè nan kilti pa m, On moun chita pou l ap gade m konsa, ou fè m anvi vole sou ou paske w ap menase m san w pa pale. Men w pa ka annik chita pou je w kale nan je m konsa, èske w gon kont avè m? Ou pa janm di yon mo w ap gade m konsa. Li renmen fè sa pou l fè m fache, paske l konn lè l fè sa, otomatikman m fache. Paske kilti pa m sa vle di w ap chèche yon kont avè m. Li menm li di, M jis wè w gade yon moun. M di, al mache gad tout Ayisyen nan lari a konsa aprè sa lè yo rache w do w wa konn sa k ap rive w. Yeah, sa ladan. So, ki konsèy ou kounye a pou yon moun? Paske m ta renmen kontinye konvèsasyon sa plis wi. Men m ta renmen w bay yon moun ki renmen avèk yon lòt nasyon yon konsèy. Like, ki gen, ann di ki gen yon fanmi, ki gen yon whole fanmi avè l epi tou ki gen ti pwoblèm sa yo nan relasyon an. Paske gen moun ki gen pwoblèm nou, yo pa pale l. Tankou ou menm, pwoblèm pa w la, si w te pale l, m si ke l te ka rezoud. So, ki konsèy ou pou yon moun konsa? Premyèman, konprann ke lè w nan relasyon avèk yon moun ki pa nan menm kilti ansanm avèk ou, atann pou aprann nouvo bagay. Paske ou pa atann kou l tchipe, se menm tchipe l tchipe a vle di menm bagay avè w. Oubyen twaze a vle di menm bagay avè w. Sa vle di gen ti sin, gen ti jès, gen tout bagay sa yo nèt fòk ou aprann yo. Pou lè w nan mitan ekip la, ki pa menm nasyon avè w la, pou w pa santi dèfwa genlè y ap pale de ou pandan e pa de ou y ap pale. Oubyen y ap trete w, y ap gade w mal pandan se pa mal y ap gade w. Pou w konn kòman pou w antre anndan yo, pou w viv avè yo. Pa rete nan kilti pa w la sèlman, aprann pa yo a, epi pèmèt ke yo aprann pa w la tou, epi chèche yon amoni paske se moun nou ye, nou ka konprann lòt. Konvèsasyon enpòtan, paske pa toujou atann li te dwe konprann mwen. O dat pou lòt la avè m li poko konprann mwen toujou. Non, li gen dwa pa konprann. Li fè tout vi l nan yon kilti ki diferan de pa w la. Alò ret an silans ou atann pou l konprann. Pale, konvèse, trè enpòtan. So, si w t ap tounen back, èske w t ap fè bagay yo different? M panse, e definitivman, pèdi manman m, plis pèdi papa m, vin fè m santi m sèl, m pa gen paran pou voye zye sou mwen, pou te ban m konsèy, at least m te ka an konfyans pou m di, a men sa m ap sipòte lakay mwen, Epi, ou konn isit tou, e ou menm si w gen frè, ou gen sè, chak moun ap take care biznis yo, vi pa yo, ou vin santi ou pa gen moun ki gen tan pou ou pou ap pale pwoblèm ou, ou pè pale pwoblèm ou tou pou moun pa konn reyalite pwoblèm ou, ki vin fè m pa t jwenn konsèy moun ki pi gran. Epi mwen menm jis aji avèk emosyon, epi m di, bon mwen jan sa ye a la, lavi m gen l ap mal pase konsa. Fòk gon chanjman. Ou deside kanpe sa. So kounya moun nan tèlman rann li kont, m genlè toujou ap kriye pou yon seri de pwoblèm konsa, kounya li menm li panse, banm libète m se sa k ap pi bon. So se li menm ki fè demand lan? Non, mwen fè demand lan, li aksepte. Paske l santi mwen malerez. Ok, ok. Èske w happy kounya? Èske kounya m happy? Mwen still nan yon pozisyon kote ke m ap konprann tranzisyon an paske m sot nan yon etap madanm, ke m te gen yon mari k ap pwoteje m, yon mari k ap peye bil mwen, yon mari ki toujou prezan. Kounye a m ap dòmi pou kò m, kounye a fò m peye bil mwen pou kò m, okontrè fò m share bil timoun yo ansanm avè l, fò m fè sa, fò m fè sa pou kont mwen. Donk m vin nan yon lòt reyalite ki vin fè m poko konprann kijan m santi m byen, si m santi m mal. M jis ap chèche konprann kòman pou m viv san li paske se desizyon an. Se sa nou di nou vle. E gras a Dye nou pa nan kont. Gras a Dye, se tankou se yon divòs damou, kote ke nou pa goumen, nou an trè bon tèm, paske pa bliye m di w se yon moun ki renmen pitit li, mwen menm mwen renmen pitit pa m yo tou. Donk sa vle di m te toujou wè nan li yon ekselan papa, ann kenbe l kòm yon ekselan papa, but mwen menm mwen merite yon mari, paske m vle sa. Kilè w ap kòmanse date kounya? M poko fin reprann mwen twò byen. M panse m ap bezwen yon ti tan toujou. Non, fò w kòmanse date, ou konprann? Fò w kòmanse date. Ou ka wè gen yon pakèt moun k ap gade la ki gentan renmen moun yo wè a. Konprann? Yon entrepreneur. E l konn danse. Se yon Zumba instructor. So, Yeah, so, mwen renmen pati sa, men fò n avanse. Yes. Social media, kòman w fè antre nan social media? Social media, se le fèt ke m nan biznis, m vin rann mwen kont, fòk ou konprann kòman politik biznis mache. Entènèt enpòtan anpil paske li ba w lemond devan w. Donk, kòman pou konkeri lemond, kòman pou avanse pou w vin jwenn mond lan, pou yo vin konnen w, pou w ka mete pwodui w deyò, pou w ka montre sa w pote nan djakout ou. Plis m twouve m se yon moun ki trè pozitif, m se yon moun ki gen anpil kouraj, yon fanm ki djanm. Donk, m panse, m se yon modèl, pou ki rezon pou m ap kache moun mwen ye a, pou ki rezon m ap kache istwa m, m panse istwa m gen siksè ladan l, m ka rakonte l pou ede yon lòt, m ka gide yon lòt, m ka mete biznis mwen devan, m ka fè yon pakèt bèl bagay. So, entènèt la ap ban m tout opòtinite sa, epi m di, you know what, ban m eseye entènèt la. Gras a Dye, m rann mwen kont. Mwen w ap byen pase, mwen w ap byen pase. Videyo m yo ap mache trè byen, y ap viral. Gade yon talan m gen lakay mwen, m pa t konn sa. Ou pa t konnen. Men fò m di w, fò m di w sa tou, ou se premye sipòtè m, m ka di sa. Ou se youn nan moun, m gen enpresyon dèfwa ou pa menm gade videyo a ou share li. Definitivman. Like, kòmsi m share, tèlman, mwen share, mwen like, ou like, ou repost. Mwen, yes, mwen comment. Paske m konnen se konsa pou videyo a mache pi vit. M poko wè pèsòn konsa ankò. E chak grenn videyo m jwenn, m fè l menm jan. Fò m di w mèsi, fò m di w mèsi. I mean, m poko janm wè youn nan moun ki nan lis friend mwen ki sipòte m jan w sipòte m nan. Oh, sa fè m plezi. E kote m kwaze avè w, m kwaze avè w nan yon event, right? Yes. Ou sonje nan Aspire. Ki sa k te fè w al nan event menm? So, se biznis. Se le fèt ke m twouve m vle pran lòt level nan biznis. Paske lè w rive nan, ou vin gon kote w rive nan biznis lan, ok, m ap ranmase ti kòb sa, m ap ranmase ti kòb sa, m ap ranmase ti kòb sa, men m anvi rive pi lwen. Paske m renmen feeling nan. Kòman pou m rive pi lwen? M vle enspire pou m rive pi lwen. M vle ide yo vini. M vle jwenn koneksyon tou. Epi kounye a m di non, fò m pran direksyon tout lòt moun ki gen menm ide avè m yo pran an. Petèt n a fè yon kwazman, gad kòman mwen menm avè w nou fè yon bèl kwazman. Ki konsèy w ap bay yon moun ki fèk vin Amerika, ou konprann, ki pa konnen l ka ale nan business event and everything, ki bay moun sa yon konsèy pou mwen. Konsèy mwen te ka ba yo, konsèy mwen te ka ba yo, premyèman, toujou chèche pou konekte ansanm avèk moun ki wè lavi menm jan ansanm avè w, paske nan an pale sèlman m gen dwa gen yon bagay mwen di la epi w di, hum, sa se yon ide. An pale sèlman m gen dwa di w, oh, gen yon event ki pral pase la, paske lè w fèk vini gen bagay ou p ap konnen. Anglè poko pou ou vrèman, gen kontak ou pa genyen. Donk, lè w ap swiv moun tankou mwen menm ansanm avèk li, konekte ansanm avèk nou. Gade videyo nou, pataje videyo nou, voye mesaj ba nou, poze nou kesyon. Epi avèk sa, ou pa janm konnen kote sa ka rive, paske ou ka panse m fèk vini, ou fèk vini, m pa gen enterè pou m pale avè w. Pa di sa. Pa gen bagay konsa. M ap sezi wè ou fèk vini, ide w ban mwen, m di, oops, sa s on bon grenn. You know what? Ann bay misye atansyon. Paske li bezwen èd, e m panse nou ka ba l yon bèl kout men. Koneksyon, e chèche pale avèk moun ou wè ki renmen ide ke w renmen. Ou pa ka vle, ou renmen ide biznis, m konprann w ap travay menm jan ak tout moun, tout moun te kòmanse pa travay pou ka kòmanse sanble kòb. Epi w kite ide a mouri paske y ap plede pale w de nursing sèlman. Ou ka fè nursing e an menm tan biznis. That's right. E m wè w gen yon biznis manba w ap vann sou entènèt la la, ou ka pale de li? Yes. Manba, men kisa k rive. M vin avèk ide manba, biznis manba, sa se fason pa m pou m moutre fanm, menm jan avè m, ki gen pitit, ki marye, mari w mouri, oubyen w deside kite fwaye w pou nenpòt ki rezon, oubyen nèg la kite pou nenpòt ki rezon an. M deside challenge tèt mwen. M wè ti biznis manba sa, m vle wè kote l ap rive. Sa se youn nan bagay ke m kòmanse aprè divòs mwen. Epi m di, m ap lanse l, epi m ap gad ki kote l ap rive, mwen ba l pote non manman m. Ki vle di yon gwo bagay pou mwen, paske manman, Man Lolo. Man Lolo. Oh, yeah. Man Lolo. Man Lolo, fanm sa se yon fanm, se manman m, se fanm ki te nan biznis tou. M di, just mete non manman m sou li sèlman, m konn kisa sa vle di, m konnen definitivman m ap pouse biznis la rive byen lwen. M kòmanse avèk manba a, jodi a m gentan mete konfiti adisyone sou li. Donk, n ap mache pou nou ouvè brand Man Lolo. Se ki bò y ap jwenn li achte? Pou le moman, n ap travay sou website la, men pou le moman, nou ka kontakte m dirèkteman, se avèk tout plezi m ap voye manba ba nou kote nou ye a, paske m renmen pou lè moun yo goute l, pou y ap ban m feedback, pou yo di, oh my God, sa se bon manba ayisyen. Li gen ti pike a. Yo ka kontakte w sou social media oubyen? Yo ka kontakte m sou social media dirèkteman. Se ki non ki social media? Sou tout social media? Farah Turenne. W ap jwenn mwen sou Facebook, Instagram, bon, TikTok la se sa nèt. TikTok, tout kote, Farah Turenne, ou kontakte m dirèkteman. W ap wè, espesyalman, si w ap, si tout moun ap voye mesaj ban mwen, m gen dwa yon ti jan difisil pou m jwenn mesaj la dirèk, men m ap ba nou nimewo telefòn biznis lan, 516 204 80 21. Depi w tèks mwen sou WhatsApp sou sa, Epi sa se kontak dirèk. Achte manba, achte manba, m p ap ba nou manti, se bon manba ayisyen, e pa bagay etranje. Achte l, n ap renmen l. Farah, m te kontan avè w jodi a. Mwen menm tou. M espere jwenn ou yon lòt jou ankò. M pa ka tann. Tank biznis la ap grandi, fò nou pale plis. M gon lòt sijè m bezwen pale avè w ki tèlman enpòtan, fò nou pataje l avèk moun yo paske nou se imigran. Gon sijè imigran ki enpòtan. N ap ret branche, fò n tounen sou li. Sa pou nimewo 2. Yes. Alright. So, se te Farah Turenne. Ok, story sa w sot ban m nan la, li vrèman enteresan. M gen enpresyon n ap fè yon nimewo 2 byento pou nou kontinye pale de li. Paske m panse m gen anpil bagay. Si m ta jwenn yon lòt moun ki pi konnen bagay sa yo, like, kòmsi ki te ka ban m konsèy, bay lòt moun konsèy. M ta renmen bring that person avèk ou menm, ou konprann, pou nou fè yon three-way conversation. Yes. Èske w wè sa m di w la? Definitivman. So, si gon moun la ki, kòman yo rele moun sa yo? Sikològ. Sikològ. E seksològ, m ap bezwen ti seksològ la tou nan moman sa la. Counselor, m ap bezwen tout sa yo nan moman sa. Let's do this. All right.